Isabelle, li se te yon jèn fi ki te grandi nan legliz. Men Isabelle, a 14 an, li te batize, men yon tan apre batèm nan, li pa t ale nan legliz ankò. Se te konsa li te ale nan mond lan, e nou te toujou goumen pou ofri sa ki meyè pou li. E apre yon tan, nou kòmanse gade l nan fason sa a. Li te vini tris pou nou. E li te kòmanse transfòme li nan fason sa a. Li te kòmanse mache avèk move zanmi. Li te vini nan fason sa a. Li te kòmanse bwè anpil. Mwen sonje yon fwa li te antre nan kay, li te ap vomi e li te santi alkòl. E li te kòmanse pran plizyè diferan dwòg, li te kòmanse fimen sigarèt, li te fimen yon pake pa jou, e lòt kalite dwòg tou. E li te kòmanse soti avèk yon moun ki te menm jan avè l tou, ki te fimen dwòg. E la nou te kòmanse gen dezespwa. Sa te vini grandi. E li te di li pa vle ale nan legliz ankò. E nou te kòmanse di nou pa vle fè pwopo pou li ankò. E nou te gen enpresyon ke tout bagay te vini anpire. E li pa t rele m manman ankò, e sa ki te blese m anpil. Lè li pale avèk papa li, li te di, "Fi sa", e sa te blese mwen. Sa te blese mwen anpil. Sa te blese mwen pwofon. Mwen te di sa se pa jis. Paske se sèl pitit fi mwen. Mwen te sonje, mwen te fè yon operasyon, li te kite mwen pou kont mwen nan lopital. Li te antre nan kay, li dwoge, li antre sou, e li te konn pran dwòg nan kay la tou. E pou nou, sa te fè nou tris. E li gade m nan je, li di mwen, "Mwen pa renmen ou ankò, mwen deteste ou, mwen pa konsidere ou kòm manman mwen. Nenpòt moun kapab manman m, men ou menm ou pa kab manman mwen." Li te vini vrèman agresif, e li te se yon moun ki te vyolan. Plizyè fwa, li te atake mwen fizikman. E sa te vrèman difisil pou mwen antanke manman e yon manman ki se kretyèn. Kòman sa te pase? Se te vrèman dezespere, paske mari mwen te bezwen vini pou retire l sou mwen. Konba ke nou t ap mennen ansanm avèk pitit nou Isabelle, e sa te montre nou anpil moman ke nou te konprann ke se sèl Bondye ki te kapab ba nou fòs sa. Paske anplis e ke se te yon batay ke nou t ap chèche jwenn nouvèl li, pafwa li te fè anpil tan san nou pa t pran nouvèl li, men n te la nan lafwa. Mwen te lite pou li de 14 an a 28 an. Se te anpil jèn, anpil priyè, anpil pwopo nou te fè. Men, pafwa nou te gen yon fòs nan nou ki di nou pa abandone. Mwen te frape yon jou, mwen te kwè ke sitiyasyon sa li ap chanje. Ou p ap janm panse abandone? Mwen pa t janm panse abandone. Paske mwen konnen ki Bondye ke mwen sèvi e sou ki lotèl ke mwen fè pwopo pou li. Mwen pa t janm panse abandone. E mwen te tande anpil bagay de lòt moun, menm nan legliz, menm deyò, mwen te tande anpil bagay. E mwen te soufri pou li akoz sa. E jiska yon jou, mwen te santi mwen fatige, e mwen te revòlte, e mwen te di sa sifi, se fini, mwen pa ka aksepte sa, paske mwen pase anpil ane, e mwen di mwen dwe fè yon bagay. E mwen dwe fè yon bagay ki dwe atire atansyon Bondye. E mwen dwe atire atansyon Bondye. Kounye a la, Madanm Etaid, mwen vle konprann poukisa poupe sa la. E poupe sa, li la, mwen genyen li, se yon enspirasyon ke mwen genyen defwa. E mwen di, si gen moun ki fè menm sa li fonksyone, E sa se te yon atitid pou mwen pèsonèl de mwen menm avèk papa li. Paske nan moman li te grandi nan legliz, li te toujou chita avèk nou. E mwen te di non. E se la nou te fè poupe sa nan imaj sa. E nou gen kèk sitiyasyon nou antre avèk li nan legliz. E gen moun ki gade nou, ki panse nou se fou, ki panse ke nou pèdi tèt nou akoz tou sa ke nou pase, akoz pitit fi. Pa yon atitid dezespwa? Se pa t yon bagay dezespwa, men se te yon aksyon nan lafwa. E mwen te deja fè plizyè kanpay pou li. E mwen fè chak kanpay pou li, pou vi espirityèl li. E jiska yon jou, e nou te pran yon vrèman desizyon. E mwen te di non, kounya se fini. E Bondye te mande mwen yon bagay, e sa te koute pou mwen anpil. E mwen te pran desizyon avèk tèt mwen, men se pa avèk kè mwen. E mwen te pran desizyon e pou fè sa ke Bondye te mande mwen fè. E mwen gen yon antrepriz, e mwen te vann antrepriz sa. E mwen te mete antrepriz sa sou lotèl, e mwen te sakrifye sakrifis sa. Moun ki te mande w sa? Se Bondye ki te mande m, se pa okenn moun ki te di mwen fè sa. Se Bondye menm ki te mande mwen. E antrepriz sa a, e mwen te goumen pou li pandan 10 an. E nan moman mwen te rekipere antrepriz sa, e Bondye te mande mwen. Mwen te depoze li imedyatman sou lotèl. E mwen te ale travay nan antrepriz sa kòm anplwaye. Antrepriz ki te pou mwen, mwen ale travay ladan l kòm anplwaye. Moute sou lotèl, se pa yon bagay ki difisil, men se desann sou lotèl. Se lè sa ou bezwen kontinye kwè. E mwen di Bondye ke mwen pa vle pou mwen, e mwen vle pou pitit mwen. Lavi mwen te sou lotèl la. E 3 jou apre pwopo sa. Ou te jwenn repons. Li te kite kay mwen. Se poutèt sa mwen di gen 3 etap. Apre desann lotèl, se etap pèseverans. E mwen te di mwen sou bon chemen e mwen te gen yon sètitid. E pa gen okenn moun ki kapab retire sètitid sa nan mwen. E mwen te di avèk dyab, ou ka pran li, ou ka mennen li. E nan menm fason ke ou te pran li, e konsa w ap mennen li tounen. E jiska yon jou nou te resevwa yon apèl nan 17 desanm 2023, ke yo te di nou Iza li te mouri. Iza ki te la. Alò la, se nouvo Iza. Wi, se nouvèl Iza, paske ansyen Iza li te mouri, li pa egziste ankò. Gras Bondye, mwen byen. Kounye a, m santi m vivan paske m pase anpil ane nan lavi m tankou yon moun mouri. Si se pa t priyè manman m avèk paran m, avèk pwoteksyon Bondye, jodi a la mwen pa t la. M gen anpil ane pou mwen kapab eseye konble yon vid avèk batay Bondye. Mwen te konn pran anpil dwòg mwen te gen lakay mwen, se te yon bwat ke m te genyen. Mwen te pran tout, mwen jete yo. E mwen te bezwen jete ansyen Liza, tout sa ke m te fè, tout sa m te santi, mete yo nan batistè. Iza sa, li mò? Gras a Dye, li mouri. Li mouri. E mwen konnen kote mwen anjandre, kote mwen fèt. Jodi a mwen gen yon papa veritab e otantik. Mwen pa bezwen anyen ankò. Tout sa ke mwen te konn itilize pou mwen konble vid sa, dwòg la, fèt, relasyon, tout sa yo pa gen okenn sans pou mwen. Jodi a, se yon pitit fi ki rele m manman cheri. Jodi a, nou pale sou bagay, sou pawòl Bondye jiska 2 zè, 3 zè nan maten. Se te yon rèv pou mwen pou pale sou Bondye. Jodi a, se yon lòt Liza. Liza, li vrèman fèt anouvo. Gade Iza chita sou kote w, ki se pa yon ponp ankò. Se te yon sètitid ke mwen te genyen. Se poutèt sa nou te gade foto sa, paske nou konnen avèk pèseverans nou e jistis Bondye ap vini nan lavi nou.